yon gran bwavo, mwen di mèsi avèk tout moun ki te vin patisipe avèk mwen nan fòmasyon sa. M ap tann nou pou pwochen fòmasyon an. Silvouplè, vini an foul, vini an foul, envite lòt zanmi nou pou vin aprann plis de sa k ap pase nan peyi a. Mèsi. Byen reçu Mèt Moïse. Se te yon plezi pou nou. Marikam, kòman w ye? M wè w rete nan fòmasyon andedan, ou pal, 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 tankou w pa la menm menm. Depi lontan, m sonje w te konn mete plis mekòp nan figi w, sa k pase kounye a menm? Sa w genyen, kòman w ap brize avèk patnè m nan? Se love sa, sanble di m non, sa k pase? Ah Maurice, m santi m pa byen menm pitit. Tankou gon bagay ki pap mache. M santi gon bagay ki pral rive. Maurice. Mwen tèlman santi m pa byen nan moman anfen pitit. An palan e pa m pa wè w menm. Bon jan w te konn toke mache avèk jenòm nan e pa m pa wè w. M kwaze m pa kwaze w lontan. Depi m wè l konnen m pral wè l. Sa k pase menm? M pa wè w mache menm non ak Jimmy. M pa okipe l non Marika. Pou jan kè w pa janm pa kontan. Ebyen w konnen depi se moun w ap toujou konsa. E sa w panse si n ta rive nan ba anba nou ta vin pran yon ti kafe ansanm? Epi nou ta fè yon ti pale plis. Sa w panse? Di m non, kòman w ye menm? Ou pa wè moun yo pa vini nan konferans lan pitit? Sa k pase menm? Ah non sista, ou konn kòman n fè bagay yo kounya? Ou konnen akoz de ensekirite peyi a, moun yo swiv li an liy. Yo peye an liy epi yo swiv li an liy, se konsa nou fè fòmasyon yo kounya. Ou konnen sekirite, n ap pwoteje pèp la. Se sa m konnen, ou toujou gon fason fè bagay yo. Ok, antouka ou fè m santi m byen la pitit, sa fè lontan m pa vin nan yon bar, chita bwè, pale, sa fè lontan. Humm mèsi Marika mèsi seum nan ou toujou ap dim tout bagay sa yo antouka pa gen pwoblèm non si tout fwa w dakò map mennen w isi an chak jou nou pral lòt kote nou fè ti pale tout moun konnen se zanmi mennaj ou m ye m pa kwè sa ap bay pwoblèm sa w panse ou dakò? Ok sèm nan li lè pou m ale la paske m gon reyinyon antouka m kontan la tou ok m pwomèt ou sa map pase ebyen m kite w la wi nap pale yon lòt fwa. Pitit, kilè sa m pral lakay ou? M rive nan stasyon an m retounen wi, ti nèg la jwenn avè m wi. Ou wè de kiyès m ap pale w? Mennaj mwen an, Jimmy. Li jwenn avè m li fè m tounen. Ou piga madanm ni pran lari. Bagay, m pa konn kote l ta prale sè m. Li di m se travay li ta pral chèche. Li fè m retounen. M fin rive nan stasyon an pou m pran machin pou m al lakay. Kòman w ye menm? Kisa? Ebyen, nòmal pitit li pa dakò madanm ni mache, sa k gen apre sa? Kòman w anfòm? Enhen, m pa okipe w. M anfòm wi sista. E sa k pase menm? Kòman bagay yo ye? Mennaj la te vin lakay ou an, sa manmi di? Manmi dakò? Ou pa di m anyen non pitit. Mwen menm menm m pa wè sa Jimmy ap fè la menm. Prèske vin pèdi kontwòl li pitit. M mande l al chèche travay. Bon m pa konnen. Bondye sèlman ki konnen sè byeneme m nan. Ey sè m nan kalme w wi, ou pa vin fè m sa la non. Oh oh. Granm maten an sista, kou m fenk gen ti mennaj mwen an, ebyen ou ka wè s on bagay l ap regle. Sa k fè nou pa wè, ou ka wè s on bagay l ap regle sis. Ah, granmoun nan pale, li rete. E kisa m te ka di l? M di l tout bagay, m mete l alèz. Epi, Midji pral lakay lan pou mwen. Si l pa lakay lan la, se chans pitit. M pa vle l la lè l ap pale ak manmi. Woy, m serye vre wi sista, m pa konprann ti nèg la menm. Pitit, li vin kòmanse ralanti. Lontan nou te pi damou. E serye wi, m pa konn sa k ap pase relasyon an konsa pitit. Antouka, ou konnen manmi se konsa, l ap toujou pale cheri. Li pa t ap just aksepte konsa men au fil du temps m panse l ap aksepte. Antouka sista, m prale wi pitit. Gon bagay m pral regle lakay lan la. Antre pitit, antre pou tande sa k ap fèt yo. M kite w la wi cheri. Oubyen sa misye ap di m nan se vre? Antouka, fò m gen batay la kanmenm. Gade jan manzè manke kenbe m la mesye. Kyèt! Kite m ale tande, kite m al lakay manman Akantas. Paske jodi a fò m al prezante pou li. Jan m bezwen manje manzè sa la, epi depi m fin manje l, yo p ap wè m ankò. Yo p ap wè m ankò, m ap tou disparèt. Bonjou manmi, se sur ou se manman Akantas? Paske m wè nou sanble anpil epi nou bèl menm jan tou. Se ou menm sèl ki ka fè Akantas. E kòman w ye manmi ou anfòm? Men wi, m se manman Akantas. Ok mèsi anpil pou flatri yo. E an pasan, ou se Midji pa vre? Se ou menm ki renmen avèk pitit fi m nan. Ebyen kite m tou di w yon bagay jenòm. M pa ba w chèz pou chita non. Kite m di w yon bagay. Ou renmen Akantas? Ou mèt kontinye renmen avè l. Ou vle fè vi w avè l? Ou mèt kontinye. W ap marye avè l? Kontinye pi rèd. Men si toutfwa ou konnen se pwofite w vin pwofite pou w ale, ou mèt fè manman w prepare kabann ou mete la pou ou. Se sèl sa m ka di w jenòm. Antouka m byen renmen wè w e m panse yon jenn gason tankou w pa ka nan bagay. P ap gen tout bagay sa yo manmi. Ou mèt fè m konfyans manmi. Ebyen ok manmi, m tande tout sa w di yo. Ok manmi, m ap aplike yo manmi. Oh manmi gen anpil chalè isi a manmi, m santi m ap swe manmi. M santi m ap swe, pa gen vantilatè? Pa gen vantilatè manmi? M santi m ap swe wi manmi. Anpil chalè isi a wi manmi. Oh, sa w genyen la wi pitit mwen? Epa w ap transpire ou vle kriye. Non, ou pa bezwen enkyete w, ou pa bezwen enkyete w. Ebyen ok, m pral pase vantilatè a pou ou. Ou klimatize a ouvri ou di w ap transpire. M pral pase vantilatè a pou ou pitit mwen. Ebyen ok. Woy manmi, ou pase bagay la m santi se cho m vin pi cho. S on maladi wi m fè konsa manmi. Ebyen manmi, kòm m pap ka ret ankò non manmi. M ale manmi. Ebyen, di Akantas ke m te vin kote w. Manmi ou mèt fè m konfyans manmi, ou mèt fè m konfyans. Ou pa t fè m konfyans, m p ap fè w wont manmi. M p ap fè w wont. Wi, Akannsas, m renmen Akannsas anpil. M ap rete avè l manmi. Ou mèt fè m konfyans. Manmi, m ale. M ale, m ale manmi. M ale manmi. Gad jan m fè vakabon an kouri mesye. Li swe pa fòs, li kriye pa fòs devan m nan wi. Ou wè sa m t ap pale Akantas la, se sa m konnen. M granmoun pase Akantas, se mwen k konn tout bagay sa yo. Antouka, m byen kontan, kounye a l konn tout bagay. Si l pa t vini pou bagay serye la, l ap tou pran men l la. L ap tou pran men l. Paske mwen menm m p ap bay legen. Gad de tenten mesye. Gad yon granmoun malfektè. Gad jan m ap swe pa fòs mesye. Gade jan granmoun nan t ap manje m mesye. Sa ti Moris te di m nan genlè se vre. Hey! Mezanmi! Mezanmi! Gade jan m t ap mouri. Gade jan m t ap mouri mesye. Gade jan sezisman t ap touye m. Hey! Mezanmi! Bon, antouka, sa pa ka fè m pa kontinye misyon m te gen pou m te fè a. Gad yon granmoun malfektè. M sezi bagay sa. Antouka, m gentan renmen ak Akantas, renmen pou m pa t renmen, m gentan renmen nèt. Sa m gen pou m fè a, m ap fè l epi m fini. Bon m mèt mouri.